Kanpe la, Kadilak. Kadilak, kanpe la! Kadilak, se mwen menm k ap pale avè w. Tonnè boule m, Kadilak. Tonnè kraze m. Ke m mande Bondye m mouri, Kadilak. Ke m mande Bondye yon kout loray tonbe sou mwen, Kadilak. Kèlkeswa kote m kwaze avè w nan mond sa, kèlkeswa peyi m kwaze avè w la, met ajenou twò piti pou m salye w, brother. Met ajenou twò piti pou m salye w, Kadilak, pou m fè w santi kisa w ye, kisa w reprezante. M p ap tann se lè w mouri. Gen anpil moun, yo konnen kisa w panse. Yo konnen kisa w reprezante. Men y ap tann se lè w mouri pou yo griyen kwòk dan yo. Pou y ap mache di men kisa Kadilak te ye. Men mwen menm, kèlkeswa m s on malere, m s on gran nèg jodi a, m ap fè w santi kisa w ye. E kèlkeswa kote m kwaze avè w la, mwen menm, Evens, Top Evens Production, sa m genyen an m ap pataje l avè w. Pou m fè w santi ke gen moun ki gen plis lanmou pou ou ke yon lòt. E mwen menm youn nan mesaj m vle fè w konnen e m vle voye ba ou, mwen menm, kesyon pa m pou ou, enspirasyon sa yo, ki bò w jwenn yo? Ki bò w soti avèk reyalite sa yo? Chak mizik ou Kadilak, s on mistil, s on bonm. S on operasyon endefini. Mizik ou yo toujou sakre kè moun. Mizik ou yo toujou souke kè moun. Mizik ou yo toujou fè chè de poul leve sou tout moun depi w ap tande l. Brother, e tèks sa yo, èske se ou menm ki enspire yo? E si w enspire yo, di nou kran ou kisa w panse? Ou pa san, èske, youn nan bagay m ap poze w, èske w pa santi moral ou twò piti pou kenbe kalite bonm sa? Pou kenbe kalite mistil sa, brother? Kadilak, m pa pral tann se lè w mouri pou m di w se yon lejand nan kominote ayisyèn nan. M pa pral fè sa. Jodi an, m vle ba w lanmou ke m gen pou w, love ke m gen pou ou. E gen anpil, se tann y ap tann ou mouri pou yo fè w santi kisa w panse. M pa jan de moun sa. Mizik Kadilak la, li rive sou tout moun. E gen moun k ap ekri, k ap di mizik la rive sou mwen, gen moun k ap di jiska mentnan m ap viv reyalite a. Mizik la rele pou timoun yo. Èske nou konnen konbyen moun ki tounen, ki tounen zonbifye nan relasyon pou timoun? Paske gen moun ki pa renmen lè pitit li ap soufri. Gen moun ki pa renmen kite la pou l kite pitit li ap soufri. Alo Kadilak! Alo Kadilak, ou tande m? Wi, m tande w, ou pa tande m? Wi Kadilak, m tande w. M mande w kòman w wè mizik mwen ap mache sou YouTube? Woy Kadilak, m p ap ba w manti Kadilak. Si w wè bagay sa, sa se yon evènman Kadilak. Ou te wè lè 12 janvye pase Ayiti, tout moun ap rele, tout moun pa konn ki bò pou yo ale. Enben mizik ou sa pi rèd ke 12 janvye. Kadilak, mwen menm m pa ta konseye w fè yon lòt mizik konsa ankò, wè. M ap di sa la a de pou w. Ou pa gen moun bò kote w la? Non, ou mèt pale. Ok, ok, ok. M pa ta konseye w fè yon lòt mizik konsa ankò, Kadilak. Gade, ni ansyen kòn siye, ni ansyen dayila, ni ansyen gaj, kòk gran zepon. Yo tout kriye. Tout sa k te konn ap fè gason pase mizè, gason ap fè yo pase mizè, yo tout tonbe rele Kadilak. Mwen menm bay sa Kadilak. Bay sa se yon evènman. Si w fè yon lòt mizik konsa ankò, y ap di se nèg la k mouri wi. Kòman yo rele nèg yo di y ap pull up sou li an bèt la? Joe Biden? Ok, Joe Biden. Y ap di e Joe Biden ki mouri. E y ap ba w pote chay la, ou konn ameriken pa jwe, y ap arete w. Sa vle di Kadilak pa fè yon lòt mizik konsa ankò. Mwen menm m te fè yon ti kriye tou. Men mwen menm, m te siye zye m aprè. Men nan ka pa Natacha a menm, Natacha san mwe rele. Nan ka pa Tati Vovo a, men nouvèl ki ta fè kwè yo di m Tati, Natacha i menm se se bann Manno Farinen pa genyen. Manno Farinen pa ka kraze, se sa k fè Natacha ap pede rele konsa pou mizik la. Ou konnen, ou konn kòman bagay yo ye. Tati Vovo menm yo di se foli konyen li te genyen ki fè li t ap pede kriye konsa. Mwen menm, nan ka pa moun sa yo, yo diferan. Ou konn kote m mouri nèt nan mizik la? Se kote w di El Magico vin plen mizè w la. Mezanmi Kadilak la tounen kraze se pa rele m rele ankò. Kadilak! M pa wè ki bò non. Kote kote w di konsa El Magico vin plen mizè w la epi m tande yon ti bagay ki yon ti banbou ki fè pou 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 pou. la. Ti kriye tou. Ale. Mizik la, mizik la, Kadilak, sa son evènman, sa son tanpèt. Ou wè si w lage yon mizik konsa, kòm m pap tande. Baba!